Blondedy e Fatima. Jan m wè Blondedy ap fimen bòz la la. Èske Blondedy ap ka jwe bal sa? M pa konn si se videyo pase. M wè Blondedy ap fimen bòz a D-Perfect. Mezanmi wo, bon kounya la Blondedy. Bon Blondedy ki yon santi w kounya si yon moun ta pran ti pitit fi w la pou yo dejwe l konsa. Mesye pou ap gade Blondedy pran D-Perfect li dejwe timoun nan. Grangou wi frè m. Lè w nan grangou ou sot nan fanmi pòv. E sa k pou rive w frè? Depi w grandi nan fanmi pòv e sa k pou rive w frè? Fanmi pòv, a laj D-Perfect e li k ap ba manman l. E m pa kont li. Misye sot nan fanmi pòv, men si l te nan, kòmsi si l te nan fanmi ki gen bagay. Kòmsi èske l te viv ak krena, ak krena granmoun, kòmsi granmoun ante sa a ou ta pral pran. Kounye a w wè pou Blondedy nan fimen bòz avèk D-Perfect, m ka konprann m fimen bòz mwen. Kòm bon, se yon hay mwen ye. Depi w wè m wè se yon, kòmsi se yon rasta m ye. Men m pa vin gen foli pou m ta, non monchè, ou se yon fanm man. Ou pa ka ap montre moun kisa w ap fè, w ap fimen bòz, kounye a pou moun ka pale de ou. Non monchè, ou se yon vye granmoun kannay, ou pran yon timoun ou dejwe l.